I don't understand, how could I be so bold? And the world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, and nobody gonna know a thing until they ride your train, until they see right through your eyes. Always remember the day they took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen, and she keep asking why I numb. I said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks where we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue. We miss you, we miss. Hello, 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 depi nou wè vwa sa nou konnen se Richard. Jodi a, m gon ti prank pou nou. On ti prank tèt chaje. Kisa m pral fè la? E, m t ap benyen pitit mwen depi maten madanm mwen t ap fè manje. Epi m fin benyen ti jènjan an. E pandan m fin mete rad sou li, epi lè m gade, m wè tab la bèl, mwen m t al benyen tou. Epi men kote a, m di konsa, kèt mesye, jan tab la bèl la, fòk m fè yon jan pou m prank madanm mwen. Sa m pral fè, m pral ranje ansanm avèk yon sè l, epi m pral di l konsa ke pou nou di manje a pa bon. Rose! M pral, pandan madanm mwen dèyè a la, li poko fin ranje, li poko fin ranje tout bagay, m pral prank li ansanm avèk sè l la. M ka rive? Ou mèt vini. Mwen menm avèk sè l la ki pral prank li. E se sè madanm mwen. E nou pral prank yo, di nou. Nou pral prank li, nou pral di l konsa, manje a pa bon. M pa konn kòman l ap reyaji, frè. Ou gentan konnen l ap fache. Depi maten la, li fin brile men l la pou nou ta di l manje a pa bon. E jan m wè tab la bèl la, ou mèt si ke li pral, M pa kache w tab la bèl vre. Li pral gaye youn la. Sa nou pral fè kounye a la, ou menm sa w pral fè pou mwen la, pou m kache kamera, ou pral pran l, ou pral pran pòz kòmsi w ap di l yon bagay nan kwizin nan, w al pale ansanm avè l nan kwizin nan. Kounye a pandan l nan kwizin nan, mwen menm m pral kache kamera a pou l pa wè l. Lè nou moute sou tab la, depi menm kote nou goute manje a, yo n ap fè yon jès, nou toule de ap fè jès. Depi l wè nou fè jès, li pral mande sa nou gen, n ap di l anyen. Bon, e si l fache, nou pa ka, nou pa ka. Non, depi l wè kamera, depi l wè kamera, l ap gentan konnen, l ap cool. Depi nou di l se yon prank, l ap cool. Non, ben, ok, men m konnen fi sa lè li fache, frè m, pa gen moun ki ka manyen l. Fache pa fache, menm si nou fè l kriye. Degaje w. Paske, menm si w wè l poko prank nou. Ale, ale, ale. Guys, n ap wè talè. E si nou wè limyè a pa twò bon, se jan limyè a limen andan an. E nou konnen, jan limyè a, si se t on kote m te, se nan menm kamera a ye, si se t on kote m te poze telefòn nan, limyè a t ap parèt bèl. N ap wè talè. Sa w ye frè m? Anyen. M pa konprann. Ou annik goute manje a, m wè w ap fè min, sa k pase? Ban m gade m wè. Oh! Sa k pase jodi a sè m? Ou fon jounen nan kwizin. Talè, genlè se van ki ploge a ki fè. Van ploge, frè m. Bon, ou manje nan bouch ou, ou di m se van k ploge. Kòman van? Nan van sa ye? Oko. Jan m wè tab la bèl mwen menm mwen vin manje avèk yon kè kontan. Sa k pase jodi a? Nou menm ki pou di m sa k pase non, paske m ap manje nou serye. Wi, paske nou pa konprann manje a, m pa konprann jan manje sa bèl konsa sèm epi pou fini pou se sa w bay. San gou, san anyen, oh oh. Ah, twòp wi, gen ou gen ou fè san gou san anyen. Manje a pa gou, li pa gou, se gou l pa gou cheri. Bon mwen menm m ap manje, manje a la ka fini m wè l bon ka fini m ap wè l pa bon. Se nòmal si w fè gagòt ou ap toujou wè l bon, e ou menm. Wi, e ou menm ki fè l, ou pap janm wè l pa bon. Ou konn wè pitit lèd pou manman? Nou nan yon jounen nan kwizin m panse se yon bagay serye lap regle mwen m gentan wè. Bon mwen m tèlman wè manje a bèl frèm anfen mwen se priye map priye kilè m vin sou tab la m vin manje. Kisa w te goute ankò? Sa vle di ou menm ou poko te janm goute? Ou potko goute? M ap manje mwen menm mwen wè. Manje an pa bon cheri, pa bon non, fò w konsyan ke li pa bon. Ou konn bay sa k bon. Ou pa konn fè manje? Jodi a ou pa bay anyen. Lè w fè bon manje, m pa konn di w fè bon manje. Si w fè yon gagòt, se nòmal pou m di w fè yon gagòt. Mwen manje sa, mwen menm, sa lè pou l jete la, paske mwen m pa wè sa m pral manje la. Sa m pral manje la? M Men li bèl salad. Mwen m sezi wi. Ah, monchè, jodi a li, m pa konprann ou menm. Sa k pase w? Nou malad. Kòman nou malad la? Te pran piki a tou? Oh. Ah, poko. Piki a retire gou nan bouch moun? Li menm moun nan mande si l te pran piki a paske se li ki pran yo. Genlè sa? M pa ka konprann. M ap manje yon manje m wè l bon nou di li pa bon. Nou serye? Ou pa konn Wi, m serye. Ou pa konn bon manje? Si m, e pa l devan m, si m pa konn bon manje, e pa l devan m. Pran swen w pou manje manje a byen pou wè M leve, m fè travay, m fè manje ban nou manje, nou fini nou di li pa bon, e pa vre? Ou ba men manje a pa gou. Kot manje a? Sa k manje a? E pa l devan w. Sa sanble yon manje men sa pa manje. Pa manje. A few moments later. Mwen menm goute bagay la, se pa m panse ke mwen menm m te ka goute l m te ka wè l pa bon, men Remon se sè w li ye, men l wè manje a pa bon, li konn fè manje. Wi, manje a pa gou. Ou konn fè manje bon m wè manje bagay la pa bon. Wi, jodi a m pa konn sa k pase w ki fè w. Ok, ok. Si ke m konn fè manje jodi a m ban nou li pa gou, nou tout te ka kenbe bouch nou san tankou son moun m pa konnen ki pran klowòks oubyen sa. Sa pi mal pase klowòks. Manje bagay la pa bon vre pou yo gade pou. Epi lòt semèn nou ba moun menm bagay ankò, demen si yo ba moun menm tenten ankò. Bon bagay la pa bon vre. Si nou pa di w ke l pa bon, ou p ap janm korije menm. Wè si se pa t pou mwen si m te ka di sa. Li pa t ap fasil non, nou tout t ap manje nan lari. Franchman. Nou pa gen pwoblèm. Si se pou kapòt sa la m pa manje nan lari vre. Oh, e pa kite tab la cheri, kisa? Se l te fache pou kapòt li a pa bon vre. Epi l ap pran pòz. Gade yon koze. Nou alèz twòp. E pa kesyon alèz cheri, lè w fè yon bagay ki pa bon fò w konsyan. E pwoblèm ayisyen sa ayisyen genyen. Dakò. E sa wi. Dakò, e pa blan nou ye? E pa kesyon de blan. Arevwa w ap pale dèfwa w konn banm ou tèlman konn banm bagay mwen menm m pran yo. Ou konn ou tèlman konn banm bagay. Ah bon pa non ou pa konn reyaji. Enben mwen menm m wè sa pa bon mwen m reyaji. Wi, reyaji, kontinye reyaji. Bon epa w kite tab la w kite nou sou tab la epi w deplase. Ou ladan tou? Ou pa manje a pa bon tou bòs? Wi. Ah ben men bagay la wi. Men ni wi. E sa y wè nou di lap di. Kòman sa y wè nou di a? I pa gen bouch li menm? Li pa konn sak bon? Ou leve yo tout ap boloze. E vre wi yo tout ap boloze, yo tout gen bagay pèsonèl yo ap regle. Ou menm ou nan kwizin nan pou pran manje. Manje a pa bon, demen si Dye vle nou fè sa pi bon. Monchè, fò w aksepte si w fè yon gagòt pou yo di w li pa bon. Fò w aksepte ke l pa bon. Bon gagòt e bouch mwen menm kisa l ye? Bon m pa wè l gagòt epi lè fini mwen wè l gagòt. Bon pou ou e ou k fè gagòt ou. Depi se ou k fè gagòt ou w ap toujou wè l bon. Se bon pou mwen. Men ou pa ta sipoze fache konsa sèm. M ta swete nou pa manje l al fè sa ki bon an nou menm. Sa moun ta pral manje la? Mwen menm sou kòm ap manje mwen kite tab la pou. Ou la toujou? Mwen frèm, grangou nan vant ye map reziye m. Wap reziye w? Wi map reziye m pase m pa map non e pa non map reziye m mwen menm oh. Jan w sot kouri ansanm avè lè w gen kè wap reziye w pi rantre nan Wi map reziye m sa m fè. Franchman. Map reziye m pa ka jete l. Frèm pa pa Lè nap jete yo kite vyann yo pou mwen tande silvouplè. Mwen make jete di yo kite vyann yo pou mwen. Pererererere. On prank wi sèm. Son prank yo tap fè sou ou wi. Konnya w wè ba yon prank yo tap fè sou ou epi w fache konsa. Oh e pa jou kaye. Gen lòt apral kriye. Tèt chaje, tèt chaje. Prince pou menm al chita. On prank cheri, ou bon ou wè son prank li ye. Fè respè w, fè respè w. Ou wè manje a. Ou fè figi w byen di manje a, manje a pa bon, manje a pa bon, manje a pa bon. Epi m goute l m wè li bon, kontinye ap di manje a pa bon. Fò fè respè w. On prank li ap fè, on prank li ap fè. Ou konnen ou konn fè manje cheri. Ou konnen ke byen son prank. Wè prince di w son prank. Ou avèk li fache. De team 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 Richard team Remoz. Team Richard, Team Remoz. Ale non. Team Richard, Team Remoz. Demen si Dye vle n ap jwenn. Mwen m kite tab la konn. Manje a bon, cheri, manje a bon. Guys, guys, si nou te renmen prank la, e kite avi pa nou, kòmante, nou ka wè imaj la pa tèlman bon, e se jan, e pa plase m plase kamera yon kote, n ap wè lè m deplase kamera l te pi bon. Se nan menm kamera a kenbe, e sa k fè limyè a fè l parèt yon ti jan nwa, e nou sot byen pran Naël la, so nou espere n ap wè yon lòt fwa. Kòmante pou di sa n renmen, sa n pa t renmen nan prank lan. Bye, à la prochaine!